Gen de fwa m rete, m santi m ta kriye. Poukisa? Lakay mwen tèlman gen moun, pou m dòmi se anba mizè. Li pa fè kè moun sote nan peyi a non. Lè m ap dòmi, m annik pase, m annik pran tep, m tepe kò m nan mi an pou m ka dòmi. Pou manman m dòmi, se sou tèt frijidè a l moute. Papa m li menm, se tele a l pran l deplase. Pa enmen, pa enmède l. Apre sa, li pran plas tele a, l met tele a atè. Se pou w bezwen touye. Gran frè m nan li menm, se anndan fou a li antre pou l ka dòmi. Sa k pi fè m mal la, menm chen lakay la pa ka jwenn kote pou l dòmi. Sa w di m la? Sa w di m la? Pou l dòmi, li oblije dòmi kanpe. E wòlò e! Dye! Gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant.